Ye, zanmi, sa k ap fèt? Yo ban m di w yon bagay. Wè, si ou pa sispann a bagay sa, ou ka mouri selibatè. Wè, nan moman la, w ap poze tèt ou yon sèl kesyon. Yo, sa k fè misye di sa? Ebyen zanmi, ban m di w yon bagay. Rete la avèk nou, nou pral esplike w sa k fè m di w sa. Ebyen zanmi, ban m di w yon bagay, gen 3 bagay, si w pa sispann fè yo, w ap mouri selibatè. Ebyen ban m di w yon bagay, gen jèn gason ki toujou ap di yo poko janm jwenn fanm rive sou yo. Premye rezon ki koz yo, fanm pa plase pou sa. Kòmsi si gen 10 fanm nan mond lan, anviwon 2 pousan ou ka jwenn chans si l renmen yon gason pou l rive sou li. Men, menm lè ke l renmen gason an li rive sou li, l ap met nan tèt li, li pè pou gason an pa panse de bagay ki negatif de li menm. Depi lontan bagay la te toujou konsa. Fanm nan konnen e pa li menm ki premye moun pou ki al pale a gason. E poutan, gen fi ki fè l, sa fèt souvan, e nan tan n ap viv kounye a la, ou tande medam yo toujou ap di depi yo renmen moun nan zanmi m, yo p ap pran tan e y ap rive sou yo. Epi mesye, atansyon, gen anpil nèg ki toujou ap di sa anba anpil videyo nou yo. Gen nèg ki di konsa yo pa renmen flate fi. Mesye, sa se yon bagay m pa renmen lè nou fè kòmantè sa. Men m oblije asèpte avèk nou paske nou gen chwa pa nou. Fanm konnen se pa plas yo sa. Ye, zanmi, ban m di w yon bagay, pandan w poste bò lari a, ou wè 3 demwazèl ap mache. Yonn nan yo rive sou ou, ebyen ban m di w yon bagay, yo, lòt medam yo pral kritike sa k rive sou ou a. Se poutèt sa, anpil fwa, fanm nan menm panse si ke l rive sou ou, menm ou menm ankò, li pral panse, ou pral panse de bagay ki pa bon de li menm. Ebyen zanmi m, se rezon sa ki fè anpil fi pa vle rive sou ou. Men nan moman ke n ap viv la zanmi, l ap difisil pou yon fanm renmen w pou l pa rive sou ou. Men depi lontan, bagay la te toujou konsa. Men kòmsi nan moman ke n ap viv la la, bagay yo vin pi fasil, ou jwenn sa sou ou. Ebyen sa zanmi m, se premye bagay ki koz fanm pa vle rive sou ou. Yo, zanmi, ban m di w yon bagay. Dezyèm bagay, ou pa konnen ki kòman fanm valorize opinyon lòt moun. Ye, ban m di w yon bagay, kesyon m gen pou ou, pou ki rezon lè yon fanm ap pran lari a, li oblije fè tèt li bèl? Li pran yon peny, li penyen cheve l, li pase ti glòs, li figi l menm, li met poud, fè anpil bèl bagay. Se paske fi sa pa valorize opinyon lòt moun. Se sa k fè li fè tout sa yo. Li vrèman difisil pou jwenn yon fanm ki pa kyè nan sans sa. Kote se li menm pou ki apwoche yon gason avan. Nou kapab di sou 10 fanm, se 2 sèlman oubyen yonn edmi ki gen dwa fè sa sèlman. Apre sa, ou pa pral jwenn 5 k ap fè l. Paske se yon bagay ki vrèman difisil pou yon fi rive sou yon gason pou y al blage l. A note ke pou yon fanm fè sa pou ou, fò ou menm se youn nan moun ki siperyè pami lòt yo. Kisa m vle di w pa la? An nou pran yon egzanp. Swa ou se yon atis oubyen yon komedyen koni, ou popilè bagay sa yo. Osi, se yon nèg fanm nan konsidere w kòm yon bon gason anpil e ou santi bon anpil, ou soti pafè nan zye fi sa. La, l ap prè pou l rive. Li ka rive nan yon moman, li pa wè kote pou l pase, li vin pa ka reziste ankò, li wè fòk li rive. Sa se kèk bagay ki ka koz yon fi apwoche w avan w fè. E pou m pa ba w manti, se 3 fwa mwen jwenn bagay sa nan vi m. Paske m prèske granmoun e se yon bagay mwen jwenn lontan, mwen pa jwenn bagay sa fasil. Pa konnen ou menm, kite l nan kòmantè. E malgre sa, mwen pa janm atann sa de fanm. Jamè. Se mwen menm ki toujou rive. Bazikman, kisa m vle di w? E pa paske yon fanm pa apwoche w pou w panse gen yon bagay ki pa bon nan ou. Ou se predatè a, mon ami. Se ou menm ki gen dwa apwoche fi a. Se ou menm pou ki al chase medam yo deyò a. Ann ale, dezyèm rezon ki ka koz yon fi pa apwoche w, se paske ou pa ba l yon rezon pou l fè sa. Zanmi, kisa m vle di pa la? E se sa k fè li enpòtan pou kanpe andeyò dil ou. Kisa m vle di w la? Si ke pandan ou chita bò yon pakèt jèn gason, si ou menm se youn nan nèg ki pi bo, e ou menm se youn nan nèg ki plis santi bon, e ou menm tou se youn nan nèg ki plis slow, e tou ki pi cool, paske fanm prete atansyon anpil avèk konpòtman yon gason. Espesyalman si ou pa sèl gason ki nan espas la, ou dwe konpòte w yon fason pou parèt siperyè pami lòt yo. Lè ke m di w parèt siperyè, mwen pa di w konsa pou imilye lòt mesye yo ap fè vye blag sou yo pou parèt konsa, pou parèt pi gwo nan sans sa li pa bon. Mwen pa di w rale kòb ap fè djòlè nan sans sa li pa bon, fanm nan ap etire w pou pi gwo mawozo k te ka genyen. Men nan sans ke m di w la, se nan sans ou slow e ou se youn nan nèg ki gen pi bèl chemiz nan sou ou e ou menm tou se youn nan nèg ki pi santi bon. Frè m, te m di yon bagay, stil yon gason enpòtan anpil. Pa okipe okenn moun k ap vin di nou aparans moun pa konte, se non, pa okipe moun k ap di nou bagay sa. Zanmi, ban m di w yon bagay, lè yon moun wè w, se de aparans ou l jije w. Paske se tèt ou l wè avan, se ou l wè avan ke l jije w. Paske lè ke w wè yon moun sal, ou wè l pa pwòp, kòmsi li mete vye rad la ak yon pakèt vye bagay, la ou gitan mete nan tèt ou l s on moun, ebyen, se sou aparans nou jije l la wi, aparans lan pa yon lòt bagay ankò non. Menm lè moun sa se te pi gwo filozòf ki genyen sou tè a, ou p ap konnen. Konsa tou, ou ka wè moun nan nan lari a, li bèl tankou son kola 15, epoutan anyen li pa gen nan tèt li. Moun sa ka toujou jwenn moun trete l tankou Bondye. Ebyen zanmi, ban m di w, se konsa lavi a ye wi. E an pasan, konsènan stil, raple w yon nèg ki alamòd, laplipa di tan, pa ka itil li yon mèd. Paske ou pa sèlman moun k ap swiv mòd sa a. Paske se tout afè nòmal pou gen yon stil diferan. M ap pale de nèg k ap kòmsi yon atis, kòmsi yon atis gen dwa mete yon rad epi pou yo ap mete l tou. La w ap tonbe nan tenten ti nonm. Se gason chache pwòp stil pa w paske non sèlman si w entèl gen stil sa ou genyen l lòt la genyen l lè sa pa gen cham medam yo p ap tèlman pran tiz tou. Eseye reveye pati sa anndan e kreye pwòp stil pa w pandan ke w ap mete rad pa w ki nan sans ou. Deja mèsi se la n ap mete yon fen avèk videyo a. Pa bliye abòne, kite yon like, kòmante.